Pandan bagay konfinman sa ki vini nan peyi a menn, bagay kowonaviris sa, e m pa gon goud nan pòch mwen. Sèl a kouzen m nan m pale avan yè swa menn, li di m l ap voye yon ti kòb mwen la, e fò m rele l pou l voye kòb la mwen menn. Si m te jwenn Donovens menn ki pou n al dèyè kòb la ansanm avè m, li t ap bon anpil wi menn. Oh, Donovens, m pale w patnè m. Anben la m ap vin la wi. Oh, sa e pa nou menn, ou kon chita nan liy nan la menn. M tèlman grangou la m pap ba w manti, m grangou anpil. Ou grangou menn? Oh! Menm mwen tou m pa gon goud nan pòch mwen la non menn. Menm dat la m ap vin nan tande w ap pale afè de kouzen. Wi menn, yon kouzen m ki New York menn k ap voye yon kòb mwen frè m. Sa ap voye yon afè de 50 dola mwen konsa menn. Si l voye l pou nou menn, l ap itil nou wi, m pa kache di w. 10 dola m ap ba w ladan l. Konbyen kòb l ap voye pou konsa? L ap ban m 50 dola menn. Ah mwen m pa, oh m genyen 10 dola oubyen oh m genyen. Anben sa n ap fè. Anben ok. N ap deplase, nou pral, m pral rele misye la pou n ka tande sa l ap di. Ou konnen la gen bri menn, l ap fè bri, ann deplase yon lòt kote pou n ka rele misye. Ebyen konsa n ap fè l wi, pa gen cho non. Nou pral rele misye la. Ann kanpe la menn, ann kanpe la pou n ka regle sa. Anben ok frè m, banm rele misye. Bon mwen, m pa raple m kot nimewo a ye non. Ok, apèl WhatsApp m ap ba li. Kouzen. Kouzen. Ah men mwen kouzen men ou te di m ou t ap voye bagay la mwen ba yo pa bon mwen menm non kouzen avèk bagay konfinman sa menn ou konn jan peyi dayiti ye kouzen menn ba yo pa bon mwen menm non ou te di m w ap voye yon bagay mwen menn e li m ap tann la wi kouzen ah ok ou tou nan lari la enben ou pral fè l mwen enben ok pa gen pwoblèm kouzen pa gen pwoblèm ok m ap tann ou 50 dola wi. Sou kanè a pou m voye l pou ou? Wi. Sou kisa w ap voye l mwen? Ah ou pa, m tande Jovenel pase yon lòd kounya menn, m tande bagay Unitransfer, Western Union, bagay sa yo e an goud yo ye kounya, ou mèt voye dola ou pap jwenn li an dola. Hein, yo di e sou kanè pou mete l mwen menn. Sou ki kanè pou m voye l pou ou? Sou ki kanè pou mete l mwen? Ah m pa kache di w kouzen, yo di depi w mete l sou kanè a, W ap jwenn li an dola. Ebyen, mete l sou kanè mwayen 1 oubyen mwayen 2 a. Non, mete l sou kanè mwayen 2 a pito. Kisa? Mete l sou kanè mwayen 2 a pito. Fout! Hey!